Woy, alo. Sa k gen la menm? Nèg anfòm? Yo, brother, m ap tann ou la menn, devan otèl la kote ou te di m nan la, ok? Konnen la m te. Ah! Se pa Jezi, se Letènèl. E si jwenn yon dyaspora, pral kale tèt li. Pral kale tèt li wouj. Bagay pou n trip papa. Ou konnen m fèk sot an Frans la, m sot chanje 2000 ewo la menn. Gade menn, gen bagay pou n trip la menn. Gen bagay menn. Ap vin trip la, nou pran bèl plezi la bay, tout bagay nan nòmal yo papa. Yo, n ap fè nenpòt 2 jou. Ou konnen m ap tann ou kounya menn. M ap tann ou kounya brother, devan otèl kote di m nan, ok? Pou trip la bagay sa, ou konnen. M sot chanje 2000 ewo la papa. Gen bagay menn, nou pral byen trip la, byen pase papa. Ok, m pral fè nenpòt 3 jou isi a la menn, ok? Yo, m ap tann ou kounya brother. Rapid freo. Salut, monsieur. Salut madame. Kòman ou ye, monsieur? Très bien. Kòman ou kanpe la pou kote? Genlè se moun w ap tann? Ah wi, yon moun m ap tann la, yon blòdè m ap tann la, m fèk soti an Frans la, m te gen randevou m ap tann misye nan otèl la la, pou m ta rantre la pou n al trip bagay sa yo. Oh, mesye, m kanpe pou kont ou, ou pa ta renmen mache? Non, pa enkyete w, m ap tann misye la bagay pou n antre la. Sa pa pwoblèm, si m kanpe bò kote w, m ka jis kanpe bò kote w, m byen Non, renmen men wè w la. Sa vrèman etone m pou la premyè fwa ou wè m epi ou anvi kanpe bò kote m bagay sa. Sa pa yon pwoblèm non, poko janm wè yon moun premye jou epi gentan renmen moun nan. Renmen m? Gentan renmen m premye fwa ou wè m nan? Kòman ou ka esplike sa w di a? M renmen w, m renmen w. Kòman ou ka esplike sa w di a menm? M renmen w, m renmen w. M ta renmen w pwouve m sa w di a. Pa yon pwoblèm non. Pa gen pwoblèm, ou vle pwouve m sa? M pwouve w sa pou m renmen w. Bon, ebyen, m ap byen kontan pou pwouve m sa. Ou vle pwouve m sa? Ebyen, pandansetan m ap tann patnè m nan la, m tou antre nan otèl la avè m, epi lè m tounen m a ret tann misye. Pa gen pwoblèm non. Ou pa panse? Ebyen, n ale mesye. Ki lè w ap bon bagay ankò, cheri? M ta renmen wè w ankò, wi. Sa byen pase, mwen menm si m byen pase avè w. Cheri, m ap byen pase, m byen renmen w, m byen renmen w. Mwen menm tou, fò nou repase ankò. M ap tann ou, cheri. Ou wè, m ap tann ou la, paske ou konnen m pral tann patnè m nan la, bagay sa ou konnen m fèk antre. M ap tann misye la pou m te pa, misye te bon zanmi m menm depi Ayiti, ou konprann sa m vle di w, m ap tann misye pou l antre, bagay sa. Tann patnè m nan la, bagay sa, m bay. Pa gen pwoblèm. M deja ba w kontak. Gade pou tann dat m ap tann ou menn. M ap tann ou bezwen sòti menn ou pa janm vini menn epi ou rele m ou di m ou. Yo, men dat m ap tann ou la menn. Dat m ap tann ou la, ou konnen m fèk antre la. Ou pran mayo m ou sòti menn, e pa dat m ap tann ou menn, m bezwen sòti menn. Ou pran mayo m sòti menn. Ki bagay sa w vin fè la menn? Yo, ban mayo m papa, m bezwen sòti menn. Pa la menn, ban mayo menn, ou pa nan lari menn. Ok, fòk gen lari la, m bezwen sòti la, m bezwen sòti la. E pa tann dat ou rele m ou di m w ap tann mwen, ou mete m kanpe la menm pa janm vini. Ok men, pa pale anpil menn, men mayo papa. Pa pale anpil menn, men mayo menn. Dyaspora. Ou pran nan? Dyaspora, m te di w m dyaspora. Ou pran nan? Ou gen fòm dyaspora. Ou pran nan dyaspora.